Carel, Carel moute, Carel moute. M vin la pou m bay moun yo detay. E ankò yon fwa m di w, mwen sipòte demach Erwin nan. Men le 24 me, li la. Tout moun konnen l, laprès te pataje l, gen atik ki ekri sou li, Erwin patisipe nan emisyon pou l eksplike tout bagay. Se nan peryòd sa ke misye te di ke Danola fimen krak, ke Dano se li konn achte bòz pou Danola, e tout lòt pawòl ke l di sou Danola. Sa m pa konn bagay sa. Ou dwe konnen l, m ap di w li aswè a. E ou dwe konnen l. Paske jisteman nou vin la, nou mere nèg la, e se pyonye, pyonye what? Ok. Talè, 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 talè. Kounye a, tande, kite m pale, sajès, kite m pale, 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 ok? Kounye a, tande, tande, kounye a, ki kontra misye te gen avèk Danola? Sa, klèb, m anvi w fè yon egzèsis avè m, piske ou gen yon kontra tou. Èske kontra pa w la gen 8 paj? 9. 9. Ok, 9 la, se paj siyati a oubyen li gon lòt alineya? 9 la paj siyati a. Mèsi. Sa vle di 8 paj tou, pa rapò a kantite karaktè ke nou, gwosè karaktè yo. Kounye a, kontra sa a ke w genyen an, kontra ke m genyen an, pa gen kloz ki di lè kontra a fini kisa k ap pase. Èske w wè yon bagay konsa nan kontra pa w la? Non. Vwala. Vwala. Danola siyen yon kontra ki pa gen pyès kote ladann ki di kisa k ap pase ant li menm avèk manadjè l si kontra a kanpe. Men pa kont, kontra a di konsa, si kontra a fini, sa vle di dire kontra a fini oubyen youn ou lòt pati fèmen kontra a, Danola dwe manadjè l 20 pousan apre premye ane a, 15 pousan apre dezyèm ane a, 10 pousan apre twazyèm ane a, 5 pousan ant senkyèm e sizyèm ane, yon bagay konsa. Kòrèk, Danola siyen pou sa, sa vle di nan moman la a, Danola dwe Ewin 20 pousan sou tout revni brit ke l fè. Ewin dwe fè ke Danola peye l. Pa gen pwoblèm a sa. Men kounye a, ann pale de depans. Paske ou sonje m te poze yon kesyon sou depans yo. Piske misye di l depanse anpil. Kontra a di konsa, nan siyati kontra a, Danola te dwe jwenn 10 000 dola. E nan kontra a, kontra a presize ke Danola te gentan jwenn yon 2000 dola deja, donk nan siyati kontra a, l ap jwenn 8000 pou fè 10 000 lan. Se sèl kote nan kontra a, kote ke Ewin oubyen Papillon Group depanse yon kòb pou Danola. M pa neglije ide ke ka gen lòt depans. E efektivman, gen lòt depans. Peye tikè avyon pou atis la vini, soti Ayiti, fè Guy Wewe al chèche l, e petèt ba l kote pou l rete premye jou l vini yo, peye telefòn pou li, or whatever lòt depans ki gen yo, gen depans. Men kounye an, nan koze depans lan, men kisa ki di nan depans lan? Depans lan di konsa ke nan kontra a, Ewin kòm manadjè pa gen dwa depanse plis ke 500 dola nan single expense. Sa vle di kisa? Sa vle di ke linèt sa a, si Ewin pa al achte l pou Danola, li koute 501 dola, fòk Danola ba l otorizasyon pou l fè l. 1. Kontra a di ankò ke si kounye an Ewin pral depanse, li pa gen dwa depanse plis ke 1000 dola sou yon peryòd de 1 mwa san Danola pa otorize l. Ann dakò ke misye di w ke l gen tèks mesaj tout depans ke l fè pou Danola yo. Pa gen pwoblèm. Bravo. Se pou sa kounye a mwen di w tou, si ou vle pini Danola paske l dwe w.